Pran plas, pran plas, vin chita. Vini. Nou sot menm kote oubyen nou wout nou kwaze? E pitit mwen wi. Pitit ou mari w? Ou pa sonje l? Non. Sa fè lontan w pa wè l, ou rekonèt li. M pa sonje l menm non. E li menm kounye a w te ka wè l nan lari la, ou pa konn si se li menm. Nan lari, mwen m wè ti pitit sa andedan salon m nan la. Okontrè m andre Miyou kòm bon m pa tèlman reyaji mal non, sèlman m pa rekonèt li, Miyou pa t di m li gen zanmi. Piske m pa vle Miyou nan zanmi, bagay sa m pa t tèlman bagay, ou konprann. Se ti jèn fi a ti jèn fi, m bezwen gen kontwòl bagay, sa k ap pase, sa k ap pale. Pou la premyè fwa m vini m jwenn yon jèn fi andedan salon mwen avèk pitit mwen bagay sa yo. Enben l bèl wi. Ou se zanmi m, pitit mwen se zanmi w. Miyou pran zanmi w ale nan chanm ou. Wi, m ap pran telefòn nan wi, ou konnen m pa pran telefòn. Sèlman pa fè dezòd. Ma chérie, ou konnen pitit nou la, n ap pwomennen nan tout lari a, trouve kò nou. Ou konnen, pa pitit nou la, se pa sèl yo, kòm aktivite, pa Ou konnen, tankou moun yo konn lavi Ayiti se rive a fè, n ap rive avè l. Ok, kòman ou ye? Se pa fòt ou, ok, kòman ou ye avèk mwen? Yo, waw, waw, m renmen peyi m, men. Gade men. Ah, bon, men. Menm bò ou pa bò. Ah, monchè, bon, ou konnen m pa mache a pantalon, monchè, wè. Se pase m ap pase la, men. Non, pa frèt, men. Kòman ou fè menm, men? Ah, ou konnen m pa tèlman renmen bwè, monchè. Bwè a se yon lòt bagay li ye, men. Lè w ap bwè konsa, men, li pa bon pou ou, men. Wi, men. M pa di w ke si w ap bwè, men, sa yon pwoblèm li ye non, men. Men mwen menm, m gen chwa pa m, men, m ka pa vle bwè, men. Wi, men. Ah, non, monchè. M p ap benyen, monchè. Ban m di w, men. Depi lè m te rakonte ansanm avè w la, men, sa fè lontan m pa wè w ankò, men. Sa k regle menm, men? Sa w fè nan vi w menm, papa? Ah, ou konnen, men, nèg ou la pa men, semenn sa yo, men. Ou konnen, mwen gen aktivite m ap fè lòt bò a. Bon, ou konnen lekòl. Menm pou mwen lekòl la, yon jou pa gen, yon jou gen. Oblije ou menm ou pa di m anyen non, kòman lekòl la ye pou ou? Trè byen, sa va. Mwen kontan sa. Wi, trè byen. Aprè sa, Konnen, gen pwojè sou pye men, w ap rantre dan nou men. Ebyen, w ap fè kòb, monchè. Ebyen, kòb w ap fè, men piga w dekouraje, men e kòb w ap fè. Yo, men. Ou konnen, men. Nèg la, yon jou, nou fè yon jou travay, demen nou leve chita. Wi. Yo, men. M wè de bèl ti medam lòt bò a, men. Chita lòt bò a, men. Sa n ap fè? N ap pull up sou yo, men. Bèl timoun, wè. N ale, monchè. Salut, mesdames. Wi, mesdames. Bonsoir. Nou ka fè ti chita bò kote nou an. Ban m di w. Ki kote w rete menm? Mwen rete Dèlma, e ou menm? Mwen menm se moun Kafou. Ok, ou se ti nèg Kafou? Wi. Ok, wow. Ban m di w, kòman w rele menm cheri? Mwen rele Melissa, e ou menm? Mwen se Kiki. Ah, ok, anchante Kiki. Ok, mèsi. Bravo, sa vrèman cute, baby. Wow, mèsi. Wow. So, lè moun sa bay bote la, nou pou ranmase. Wow, vrèman. Ban m di w, ak kiyès k ap viv menm? Mwen menm avèk manman m, e ou menm? Mwen menm m ap viv ansanm ak manmi m, avèk papi m. Ah, ok. Wi. Kisa w fè kòm aktivite ou menm? Mwen ap jere bagay lekòl, m nan inivèsite, ou menm? Wow, cheri, se yon bagay mwen renmen anpil, wi. Lè yon moun ap jere de lekòl li, li kenbe tèt li, l ap jere lekòl li. Se yon bagay mwen renmen anpil, wi. Wi, ou konnen sa enpòtan, lekòl la enpòtan, fòk ou. So, se ki w ap viv menm, bèl cheri? Bon, m ap viv Dèlma 32, ou menm? M ap viv Matisan 1. Ah, ok. M kwè w ka pansyone de non kote m rete a. Ah, non, m pa imajinasyon de na. Ok, so, apre sa, m sa w regle menm? Bon, ou konnen nou la. E ou menm? Sa, ou konnen, mwen de aktivite, so, pa gen tan tou, so, jodi a, m gen konje, m vin pran ti plezi la. So, apre sa, m ba, ok. Apre, m p ap ba w manti. Mwen vrèman apresye w anpil, wi, cheri. Se vre? Wi. Ok, mèsi. Dakò. Ban m di w, m kapab gen nimewo telefòn ou, silvouplè, si sa p ap deranje w? Se pa yon bagay m renmen fè, non. M pa renmen pataje nimewo m avèk enkoni. Poukisa, manman? M jis pa renmen fè l paske m pa renmen pataje nimewo. Men si w fè m kado nimewo telefòn ou, nou ka gen yon konvèsasyon pi long ke sa, ou ka konn kiyès mwen ye, m ap konn kiyès ou ye tou. Non, se pa yon bagay m renmen fè. Silvouplè, cheri. Pa gen pwoblèm, m ap ba w li. Ok, talè mwen poze w ti kesyon, ou pale m de aktivite, ki aktivite konsa? Oh, so, ou konnen, nou travay nan airport, tankou, nou fè bagay, so, ou konprann sa m ap di w la, cheri. Ok, m konprann. Bon sa, cheri, so, ou ka ban m nimewo w? Bon, konnen, pa gen pwoblèm, non. Mèsi. Ok. Mèsi anpil, cheri. Pa bezwen enkyete w, lè m rive m ap rele w epi. Ya, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Bon, mwen pral ale wi, m pa konn si m ap wè w ankò. Wi, mwen toujou chita la souvan, n ap wè. Ok. So, m pral ale tou, m te vle just di w, so, m pa vle kite tan pase, bay, pou w panse, so, ou konnen w vrèman nan sans mwen. Waw, vrèman? M vrèman apresye w, so, m gade, lè m te nan dlo, m ap gade w lontan, so, ou vrèman rive sou mwen. Ok. So, m pa t ka tann kilè pou m te rive sou ou, so. M jwenn okazyon an epi m tou rive. Ok. M ta renmen w reponn mwen avèk yon kesyon ki vrèman wot. Ok, bon, m pa vle w pran m pou twò fasil non, men m pa ta vle si m fin reponn ou kòmsi pou ta pran m pou twò fasil, ni tou pou ta fè m kòmsi soufri nan lanmou an tou. Non, so e lanmou k ap aji, babe. So, pa bezwen enkyete w, m ba sou kontwòl li. Ah ok, nou pa gen pwoblèm, ok. Kòm m poko rekonèt ou, men pi devan n ap rekonèt. Ok cheri, so, sa vle di ke depi jodi a ou se mennaj mwen? Mhm. Se vre, so, m ta renmen w pwouve m sa. Bon, nan ki fason ankò? M di w wi, men m pa wè nan ki fason ankò. So, ou ka enpresyone m ak yon ti bo sou tout sa yo. Ok, m konprann. So, men, Ok. Aksyon. Kèt, m gentan byen enterese a ti gason an, bon ti gason, m pa ka kite l ale menm. Kòm se Bondye ki desann pou mwen la. Oh waw, vrèman? Gen bèl timoun sa nan men. Mezanmi, Mari, m tèlman kontan ti plezi a. E mwen menm, pitit. Pa konn jis kilè n ap jwenn yon ti plezi konsa. Sa fè lontan. Wi, manman, pisin nan gou. Mwen, m santi m kontan la, m avèk matmwazèl la, malgre lòt ti dezòd la pa la. Bon. E pa anyen, e pa anyen, yo egri. Plen nèg nan pisin nan. Gade sa yo pran pòz timoun yo, yo pa menm. Nou pap di yo anyen. Lè fini tou, ou konnen avèk ti medam yo, nou pa ka fè nenpòt bagay devan yo. Pa di anyen, n ap gen kontwòl yo pi devan. Linèt lòt la mete pitit. Humm fòm sanble avèl menm humm. Ale, ale, ale. Al distrè mwen. Ou wè bagay sa? Fò nou mennen yon envestigasyon sou medam sa yo, Mari. Ou pa bezwen pè lage sa nan men m. Paske, wè sa medam sa yo ap fè a la, l gon swit dèyè. Ey, talè, avan tou, ann mande yon bagay non. Dayè fò m bwè. Pa gen sèvè la? Genyen, genyen, ou pa wè valè moun k ap bwè. Yon goud yo pa gen nan pòch yo. Ou ta bwè. Se dyaspora nou genyen wi cheri pou n mande gason dyaspora nou genyen cheri. Woy gade! Y ap pale de dyaspora vin nan pisin an men goud yo. Gade djòl yo, sa blanch. A ou pa bwè? Ou pa gen kòb. E pou dyaspora. Ah! Ou konn sa m renmen an? Lè konsa yo wè dyaspora pou yo menm o se yo ki bon madanm dyaspora. Dyaspora 100 dola. Ou pa wè fi a peri jòn nan li te pou ekòl la. Nou pap dekouraje paske nou konnen nou depanse chè, nou depanse chè pou nou. Kèk vye perik chin ki nan tèt li la wi. Wè ta yo lòt bò a. Pitit mwen, mwen menm jwenn la m pou dyaspora ki renmen m anpil, m pa ka mande pou medam sa. Men mari dyaspora sa renmen w anpil li ta fè w plezi l ba w kòb pou vin bwè nan pisin sa. Wi bebe, dyaspora m nan vini, e ou l pral peye wi cheri. Ofri yo non. Ey, ou pa bwè? Ey, limena kola krache. W ap bwè? Nou pa bwè bagay sa yo, nou pa bwè bagay sa yo. Nou renmen chanpay nou bwè. Nou gentan fin bwè deja. E ou. Mari, ale wè chanpay. Ki bò sa pitit? Bon, jan m wè a la, ann fè yon jan nou kite, nou pa kite l pou yo non. La pa la non. Ou gentan pè a la, ann la. Kot sa lò pè a la? Ah, kite m distrè m mwen, m pa pè sa. Wi, se sa, n ap pete bouda yo a bay bal la mesye. Nou gen de dyaspora, dyaspora sa tèlman bèl, nou pa ka pale devan yo medam sa yo. Wouyy, m byen kontan m te vin la, gade kòman m fè yon tire. Dyaspora sa mechan. Wi, se avèk nou k ap pale wi, wi, se avèk sak ble an tou wi, ti, ti, ti bagay ble ti 250 goud, m sezi wi. Wè, l gen bèt kòl konsa. 100 dola ewo, wi. L gen bèt kòl konsa. 100 dola ewo. Jèn fi kounye a yo, yo pa janm pran tèt yo, se lage tèt yo pou 250 dola. Nou menm se ewo nou touche cheri, ewo. Sa te fè figi fi a. Pa di anyen. Medam, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale pitit. Ann bay ekspedisyon sa yo lè. Ann ale, ann ale, ann ale. Nou gen plan pou yo. Ann ale. Ann ale. Ah, ann ale, ann ale. cheri, nou pral fè lòley, nou pral byen pase sista. Wi, avèk dyaspora nou an, ewo nou pral peye cheri, ewo, ewo nou pral peye. Oh, li te renmen sista. Li te pitit mwen.